Mesye, konnen fanm nan men, gon jan m pral jere fanm sa, m pral montre fanm sa m trè womantik. Ou wè sa m di w la? M pral montre fanm nan men nan ki nivo. Avèk tout kè m m ap ba li 100 mank, 100 mank, ou konprann. Pran ti flè m nan men m, epi m wè manzè menn epi vwala. M fè repetisyon m wè kòman m pral rive sou fanm nan paske gen de fanm ou pa ka rive sou li nenpòt kòman. Pou pa pran pou blofè menn. Konprann? Epi m parèt m wè fanm nan epi. Konprann? Epi m salye fanm nan, byen salye epi. Konprann? Pa egzanp sa se fanm nan. Ok? Konprann? Pa egzanp sa se fanm nan. M parèt ti flè m dèyè do m konsa. Konprann? Flè m dèyè do m epi m parèt. M salye fanm nan epi m di fèmen je w cheri. E wap. Konprann? Sa se yon premye reyaksyon, ok? Epi, yon lòt bagay ankò, konprann? Mwen wè fanm nan epi m parèt, m parèt, paske fò m montre fanm nan ke w renmen l pou tout bon. E m parèt fè sa, wap. Konprann? Shit! Kòman pou fanm sa ta fè pa renmen w? Konprann? Tyen, bebe. Epi, lè fanm nan ap fè kapris toujou konnen e mayè yo ye, grenn 5 yo ye. Yo bezwen manje lajan w. Yo gon jan pran pòz yo bay. Yo a di m fè konsa. M di bebe wè, ou wè flè sa? Paske m pa wè a ki bagay m te ka konpare w nan monn sa. Ou konprann? Paske lajan, tout sa m te ka ba w twò piti. Men lè w gade bote flè sa gen ladan l, w ap gade ou menm, kèt, se ekstraòdinè. Ou konprann? Lè sa w ap wè manman vòlèz la k ap fè ti souri. M di se mwen se ou tou nan kè m wi. Ou konprann? M di wè, gade, imajine w, sa se kreyati a k fè l, ou konprann? Ou konprann? Sa se yon bagay Bondye fè a de men l, de pla men l, ou konprann? Ou konprann? E w wè manman vòlèz la k ap di, l ap manyen ke l, l ap di, shit! Pou li l panse m se, ou konprann? Apre sa, mayè, mayè, bagay, li m fè bak. M di, fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. W ap mete sa, m depoze sa sou kè l konsa, ba w. Epi m pran pòz fèmen je m. Ou konprann? L ap manyen kè l. Lè sa l vin pa ka gade m nan zye kounya la se fanm nan wè s on bagay. Oh waw! Waw! Gad! On bagay ekstraòdinè wi. Epi, m panse si m fè tout sa pou fanm nan la, m deja gen fanm nan oh. Bagay sa. Kote m fè la? A dat non l mete m chita la. Kèt mesye, kote m dwe fè la? Oh! E sa l fè? Pale manti. Ki seremoni sa k ap fèt anlè a la? An l mete m chita la epi tou l pran lòt vye fanm li an, l ap fè seremoni flè pou li, bagay li pa janm fè pou mwen. M pral pou li. Ki grimas sa l ap fè anlè a la? Wè ki demagoji an? L ap bay fanm flè epi mwen menm li pa ban m flè? M pral pou li. Vire. Sa k pase? Sa gen? Vini pa non. Hein? Sa l ap fè deja? Sa gen la? M panse e lwa k te pran w cheri. Ebyen, ou konn fèt ou pral rive menn. Sa e flè m achte m ap fè repetisyon pou m konn kòman. M konn kòman m pral prezante w bagay. Oh. Mèsi. Sa k pase w la? Mwen m panse a kèk fanm ou te la. Oh, kot fanm sa ye la? Ann ale mwen. Ou manke fè m gad gwosè yon kout pwen ou fè m ba w nan do. Ann ale. Oh. Se ou.